Soti an Angletè nan Sunderland, ateri nan seleksyon ayisyèn de foutbòl, Wilson Isidor moutre nou kiyès li ye jodi a la. Jan nou te toujou konnen l nan, jan n te toujou santi l la, jan n te atann li an, se egzakteman sa k pase. Dezyèm match, yon gòl pou jwè a. Sou 2 match, yon gòl. M garanti nou sa k pral fèt la, istwa sa k kòmanse ekri a la, l pral eksepsyonèl. Seleksyon an finalman rive rache match nul 1 a 1 an jodi a. Se vre nan fen match la, gras avèk Wilson Isidore, Izi Gòl, jwè prefere m nan seleksyon an. Yo, m tèlman rele anmwey sou gòl la, e tankou e viktwa ekip la fè. An vrè, m panse Ayiti merite match nul sa dayè. Nou byen kontni Islandè yo. M panse, se vre se pa tout bagay ki te pozitif, men pa gen Island la pou wè k ta pral pati a viktwa sa sou nou. E de tout fason, m pa t anvi fini trèv entènasyonal sa avèk defèt mwen menm. Se te swa m te fè 0 0 a oubyen de tout fason pou m te rache match nul la. Isidore te jwe premye match li devan Island pou seleksyon ayisyèn nan. Jodi a l jwe dezyèm match li e l titilè fwa sa. Enben misye pa rate randevou a. Menm si se nan yon lòt wòl ke pèsonèlman m pa abitye wè l nan Sunderland, nan yon wòl ki gen plis libète, kote l ap tounen otou de atakan reyalite ki te Duckens Nazon. Men malgre tou, misye soti épingle du jeu, misye ki vrèman fè anpil efò, k trè jenere, ki defann tou, fè anpil kous, e finalman, se li k pral jwenn gòl la. Aprè Isidore te fin jwe premye match li, li te pibliye sou tout rezo l yo nèt. Li te di se yon moman ke l p ap janm bliye, li fyè pou l pote mayo Ayiti a Grenadye alaso. E se sa k kòmanse la, ou wè fyète a, ou wè angajman, ou wè konba, menm si se pa t yon match an vrè ki te fasil a jere, misye fè anpil kous, efò l yo pa t twò rekonpanse, e patenè li yo ki pa t vrèman ba li sèvis pou l te kapab mete tèt li an evidans, men finalman, gras avèk abnegasyon misye, gras avèk pèseverans li, m renmen sa misye moutre m nan match la guys. E sa k fè gòl sa, pou mwen se plis k on gòl, se vrèman nesans Wilson Isidore ki ekri anndan seleksyon an la, efò misye vrèman rekonpanse. Kanmenm, n ap felisite travay Pierrot sou aksyon an tou, men gade sanfwa Isidore guys, gade finisyon an, du pied gauche en plus, du pied gauche, ou konprann? Jan m di a, se plis k on gòl. Pou mwen menm, sa se revòlt la ki sonnen, sa se yon nouvo chapit k ap ekri. Nou prè pou tout batay la. Wilson Isidore devan nou prè. Gòl la, an reyalite, m ta ka gade l nenpòt 20 fwa, 50 fwa. Tèlman mwen, sa, tèlman m santi gen anpil bagay kòm pozitivite nan gòl sa. Isidore te di l fyè pou l pote mayo Ayiti a, Grenadye alaso. Nou menm nou fyè pou n konnen n ka konte sou yon atakan de kalib misye, avèk devouman sa l deja montre nou an. Se yon nèg ki.